Hey guys, non mwen se Zoboy Daisy, aka Kwè l si w vle TV. Nou se yon blogger, entertainer, e an menm tan tou nou se yon entrepreneur. An pasan, m ap tou pwofite pou m di ak tout nouvo abòne nou yo, subscribers, yon byenvini e ke mèsi dèske nou te chwazi channel sa. E a tout moun ki te la e ki toujou la avèk nou, n ap tou di nou yon gwo chapo ba pou nou, pou fidelite nou. Ebyen, ti videyo ni channel sa mande pou nou ka subscribe channel la plis, share channel la, and then like, comment, because nou bezwen kòmantè nou tou, like, paske nou bezwen pou nou grandi ansanm avèk channel sa. Mèsi, ret branche e swiv nou. Appel à la police nationale. M lanse apèl au commissaire du gouvernement. M lanse apèl à toutes les autorités judiciaires de ce pays. Depi nou konnen m enplike nan malpwoprete, se fè m peye. Jodi an m mande avèk DCPJ de la DCPJ ki se lapolis, ki se yon polis ki toutafè endepandan, ki gen yon koneksyon entènasyonal. DCPJ, jodi an, se mande sipò entènasyonal la pou arete kèk malandren. Se sa k fè m di, fòk nou lanse yon operasyon pete zizye malandren. Pete zizye malandren an, anpil moun ka pran l nan yon lòt sans. A fon nèg vin ye senatè w ye, yo jwenn bandi anndan machin ou, lapolis ap chèche, se kanpe machin nan san distenksyon. Iminite a mete l an veyez nan moman an la a, paske gon peyi la, menm pwòp palmantè yo antann yo pou yo leve iminite yo, paske iminite sa bay peyi a twòp pwoblèm. Sa vle di, kouman w konprann pou Anel Joseph ap manje prizon, Gracia Delva pral flanke kò l, ap pandje pou l t al pran avyon pou l al wè pitit li avan y ap fè djòlè, li di l peye ane lekòl chak pitit li 60 mil dola ameriken. Konbyen enjistis sa fò n kanpe l. Nou pa ka moun ki nou voye al fè zak la, epi nou pran lajan, epi moun sa ap pran kanni nan prizon, epi nou menm menm n ap flannen, n ap fè touris. Jodi an fòk DCPJ mande sipò entènasyonal la avan yon bann nèg kache nan yon peyi de iminite ap fè yon bann dezòd nan peyi a. Mwen menm, franchman Guerrier, ou wè opinyon an jodi an? Si gen yon direktè lapolis ki vin la, yon DCPJ ki vin la, ki met kanson l nan tay li, ki arete youn nan malandren bisantnè yo, popilasyon ap mache dèyè l. Anba sa t ap bat kò l, anba Martelly te mete l kote machin pa frape l, epi sa k te pase? Larepiblik pa kontinye? Paske jodi an, Gon seri de radòt fòk mete de kote pou nou wè si na retire peyi sa a, kòman m te di lòt bagay ankò, se yon peyi k ap dechose. E li kite faz demoli. Men sa senatè a di, Pa gen pi gwo doulè ke lè ou wè yon danje epi ou pa ka epanye l pou fanmi w. Se tankou w ap asiste soufrans manman w oubyen pitit ou k ap trepase anba yon kansè nan zo ki metastaze. M ap atire atansyon opinyon piblik nasyonal ak entènasyonal sou yon gwo danje ki pandye sou tèt Ayiti, ensekirite, mizè, grangou, pa gen gouvènman, pa gen konsèy elektoral, lekòl louvri, amandman nan pasaj, manda depite pral kaba, manda tyè sena pral fini. Gen moun ki di se 2 tyè ki pou ale, manifestasyon kont prezidan, pa gen gaz, lajan ameriken tèt nèg, anplwaye leta pa ka touche, nou p ap chita ansanm, youn p ap kite pou lòt, nou pèdi larezon ak imanite nou. Kisa nou wè ki manke la pou peyi a esploze nan men nou? Mwen santi pral gen yon kouri nan jou k ap vini yo si anyen pa di. Pouvwa toujou pa gen kominikasyon pandan l ap pèdi alye k te ka ede l nan batay opinyon an. Legliz ak laprès pral gen gwo wòl pou yo jwe nan jou k ap vini yo. Mwen m kòmanse depi jodi a. Depi kèk jou menm. Dènyè bagay ki pral fè vè a devèse nèt se pwoblèm gaz sa a. Leta pa menm gen kòb pou l peye anplwaye li, alewè pou adrese pwoblèm peyi a. Li pa gen mwayen pou kontinye sibvansyone gaz la nonplis, li pèdi sa. Donk, fòk gaz la ta monte. Men si l monte gaz la, li riske tonbe. Men nan ki dilèm peyi a ye. Èske nou pare pou sa m wè ki pral rive sou Ayiti la frè m ak sè m yo? Se pou sa, mwen fè apèl ak tout kòlèg senatè, patriyòt ki konprann ke enterè peyi an dwe vini anvan enterè pèsonèl, enterè gwoup, pati politik yo pou yo gen kouraj pou yo di bagay yo jan yo ye a, epi mete tèt yo ansanm pou sove sa ki ka sove. Kèlkeswa pati politik nou sòti, si nou pa fè sa, pita ap pi tris pou nou tout. Se sa ki fè lè m tande Premye minis nome an k ap anonse tout sa l pral fèt pou chanje bagay yo, sa fè m pi tris ankò, paske mwen pa kwè li konprann nan kisa l ap antre la. Se avèti mwen ka avèti, mwen avèti nou. Pòtoprens, 5 septanm 2019, Senatè Kedler Augustin. Jwèt pou nou. Wi, n ap pral demare, donk. Nou derape, nou derape lontan. Wi, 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 N ap vanse, n ap vanse. Wi, n ap pral bay moun ki pale. Wi. Nou menm nou t ap fè ti pale pa nou, donk m pa si ke nou gen anpil bagay pou n di, Pierre Renel ap Maxène Désir di tout Kanada konekte. Mèsi Maxène Désir, enjenyè. Maxène pou talè. Bon, sinon ke, sinon, lè w gade atitid moun yo, se kòm Yo pa dakò bagay la non, men le fè ke yo rantre ladan, tout moun ap chèche gaz, tout moun ap chèche jwenn yon galon pou jwenn gaz, epi pa gen okenn reyaksyon. Gen de peyi, ou sèlman mete yon santim, bon se pa le ka, men sa pi di, e la ou sèlman mete yon santim sou gaz la, epi peyi a. Wi, se gwo mouvman. Ou konprann, men la tout moun ap jere sitiyasyon gaz yo, lekòl la ap ouvri, pa gen gaz, tout moun ap plenyen. Tout moun ap chèche jwenn yon galon, yon zanmi pou fè yo jwenn kote y ap bay gaz oubyen al nan mache nwa. Mwen menm jiska minwi yè swa m pa t ko jwenn gaz. Se pa atitid yon pèp. Non, mwen pa pral pran kout galon nan men okenn vakabon. M pa gen okenn kout galon. M ap bay peyi yon kout men la, jan m kapab. Jan m kapab. M pa gen okenn kout galon m pral fè vakabon ban mwen anba pon. M klè sou sa. Wi, donk mwen menm se premye fwa m wè lekòl ap louvri, leta pa menm an mezi pou l bouche twou rat ki nan lari a. Sa fè jou m vin la 2 mo m ka di a m tou di l m fin. Talè bon, gen de kote m ap pase, lari a kraze, wout kraze, wout nasyonal nimewo 1 an, m repete l ankò, zòn Lakouwòn, se gwo blokis kounya, paske tout wout lan kraze nèt, e l te kòmanse kraze, leta te la, pa gen pèsonn moun ki di bon, la a kòmanse, fò n fè antretyen ladan li, tout moun rete konsa. Fatra yo kraze wout anpil tou wi. Wi, men fatra, fatra, labou, vyann dechose k ap sot anba dlo a, y ap boule a. M ap gade yon videyo yè, m ap gade yon videyo yè yo voye ki nan zòn sa la, nan rantre Chandmas lan la. Se kankou se yon toubiyon wi, tèlman dlo ap monte. E yè, se pa yè, men avan yè, gen 3 moun yo di, Bawo di nou ki mouri la, nan Magrangwaz la, wi. Nou menm gen son an, donk m ap chèche l petèt pou m lage toutalè. Donk sa vle di, bagay yo vrèman tris, hein. Vrèman tris e m pa konn ki kote n prale. E tankou m te repete l deja, gon Men sa k repinyan, sa k repinyan nan tout sa w di an, se lè yon peyi a gen yon ti rezèv, yon ti kòb ki te ka fè l devlope, chak semèn yo chwazi yon moun voye kòm premye minis, epi pou w tande senatè ak depite, moutye, mayi moulen kò yo la, yo pran ti kòb ki genyen an, e non sèlman yo pran ti kòb ki genyen an, epi yo bay moun ankò pou al kontinye nan Leta a pou dechose peyi a pi rèd toujou. E se la mwen menm mwen m santi m revòlte a. E siy yo vrèman montre ke bagay yo pap mache. Tankou yè swa lè map travèse Channmas la, 8 è di swa, li te 8 è yè swa map travèse, pa gen kouran. Channmas la nan an pwoksimite Palè Nasyonal, pa gen kouran. Si nou pa ka arete yo, pa arete okenn moun. Si map arete Anèl ki kidnape moun, moun voye l al kidnape moun nan pran kòb li a, m konnen m pa ka arete l libere Anèl. Se klè. Ann nou ann sispann avèk jan de bagay sa yo. Ann nou tou lage peyi a nèt kòm yon peyi kanibal, moun manje moun, moun fè sa yo vle ladann nou fini. Wi, yo di m Jakmèl gen 3 semèn li pa gen kouran. 3 semèn, bon sa yon ti bagay twò piti. Gen kote ki pa gen ditou, ditou. Menm sitiyasyon tou pou Okay. Donk wi, non, se yon peyi vrèman m pa konn kote nou prale. E tout moun poze, tout moun poze, ap plenyen. Tout moun poze. Pa konnen. Gade devan radyo a la, granm maten an la. M sòti la pou m al pran yon bagay pou yon gòj k ap grate m la. M pa ka, yo gentan konble. Lis, fich, bòdwo lekòl, patati patata. Epi yo tande anba, yo bay kòb pou yo pou y al lekòl. Se sa m pa konprann nan pèp sa la. Pou yo fè yon kout tèt pou pote boure sou Bisantnè a, tann lè nèg y ap antre, di an pa m tande yo ba w kòb pou sikonskripsyon, kòb pou antre lekòl, ban m kòb pa m nan. E mwen, e mwen yo vin mande kòb. Mwen wi yo vin mande kòb. E mwen yo vin konble devan la, vin pandye, vin mande m kòb. Mande m kote m jwenn kòb la, m pa konnen. Wi, e n ap gade la, ban m chache pou m wè si m ka jwenn ekstrè. Yo di dispozisyon, wi, lapolis pran tout dispozisyon, sa nou di li, nou wè li, m pran sant li. Podyab m di w, li gen volonte, m pale avè l. Li gen volonte, men avèk ki mwayen li pral mete volonte l la a lèv? E jounen jodi an gen de polisye k ap pran de zangajman la a, mwen wè Kafou, felisitasyon en Omega, Bravo. Amédée, kenbe la. Donk, polisye sa yo k ap pran dè risk pou yo mete vi pa yo an danje pou pwoteje vi pa nou, yo ta dwe gen yon ti garanti patikilyè pou yo ba yo, Guerrier. Ba yo yon garanti patikilyè. Paske m ap gade yo maten an la a. Men, m santi, patwòl ki te devan m nan, m wè polisye yo ap fè patwouy la, m wè nan vizaj yo gen endiyasyon e fristrasyon. M santi gen ki poko ka voye timoun lekòl. M santi menm kan ta gen gaz, gen pitit pa yo p ap ka pran wout lekòl. Donk kounye a, se kwè m te di a direktè jeneral lan, degaje yon fon patikilye an prim de risk pou nou bay de polisye ki riske yo sou Bisantenè lan, dan lèzavni, Matisan, Medsen San Fwontyè, wout ray, ki riske yo chak maten, bay yon ti garanti patikilyè mezanmi, paske si nou pa fè sa, bagay la ap dejenere, paske se yo k ap bay paran yo garanti pou y al mote bis lan maten an, Guerrier. Paske si moun yo leve yo pa wè yo, yo pa gen pwoblèm pou yo peye bis lan chè mennen timoun nan lekòl, men y ap mande kouman yo pral pase Matisan. Wi, donk èske w wè imaj kote gen 2 polisye ki sou moto avèk galon gaz la? Oh non, se nan tout goumen menm, yo nan goumen pou yo jwenn yon bagay. Yo nan goumen. Wi, non, men apa de frè pou polisye yo, men se poukisa pa ka gen operasyon k mennen? Poukisa Anèl, nèg yo al dèyè Anèl lòt bò a, li kouri, tout nèg yo kouri, y al nan kay Anèl la, epi lapolis retounen rantre nan baz yo a? Ah, monchè. Poukisa? Nèg Pòspyero fè yon demonstrasyon wikenn nan. Oh, Pòspyero kounye a, ti lekòl wòwòt lan, ti lekòl wòwòt Pèspero an pou ouvri la jodi lendi a 15 000 goud. Ti moun lekòl gen ti primè sèlman. Ou gen segondè, ou gen segondè pou ouvri maten an la 50 000 goud. Ou gen lekòl pwofesyonèl ou, si w bezwen ouvri maten 9 septanm nan, 25 000 goud. Yo tou voye, yo tou afiche barèm nan. Sa se klè. Pou yo ka tou fèmen lekòl tou. Yo gen pouvwa pou sa. Bon, kòm yo fè yon ti ranmase pwodyab, yo fè yon ti ranmase kot gen egzamen, te gen paran k al pran kanè, yo ka bay yon ti bagay. Bon, ban m eseye fè moun yo koute deklarasyon. Yo pa takse yo twò chè non. Kontrèman avèk jan lè lòt chèf la te la, yo pa twò takse yo. Yo fè yon rabè pou yo wi. 15 000 goud la, yo fè yon rabè. Ban n koute deklarasyon 2 sitwayen sa yo ki t ap pale avèk Yves Barreau sou 3 moun ki mouri tou prè nou la. Tou prè nou la. Dlo bwote? Wi, dlo bwote, paske yo te genlè nan yon kamyonèt. Wi. Ah, dlo, pandan yo nan kamyonèt la, dlo ap pran yo? Wi. La, nan Mabwa la? Wi. Ban n koute. Fatra, wi, fatra k bare. Dlo a pa gen kote pou l ale. Ban n koute son an. Oh James. Surnom se Jimmy. Mwen gen zanmi pa m nan, l ap desann, li rele Apolon, surnom l. Kounye a, lè misye jwenn m ap moute, misye di m gen pil moun, gen 3 moun ki mouri nan Bwadchèn nan la, ki te nan machin, dlo pran yo. M di o, yon moun Kafou Fèy, epi pil bis sa yo ap moute, machin ap moute. Epi m tou pran misye, m di misye ann retounen, misye kite wout li, l tounen. Lè l kite wout li, l retounen bagay. Kounye a, nèg yo gen yon demolisaj y ap fè nan kafou a, se youn nan pwoblèm tou. Yon demolisaj la k ap fèt, se youn nan pwoblèm tou. Chak e la menm, menm ti vòlè e la nan tou sa yo kache. Pou pran bagay moun, depi yo fin pran afè w nan tou a, yo tou desann. Kounye a, lè m di misye ann retounen bay, m jwenn pil kakas machin, kawotchou bay, m pran yo, m tou bloke wout la. Mwen avèk misye, nou bloke wout la. Menm mèt kakas machin yo fin demoli yo, yo pa vle nou pran yo. Egzakteman? Sa k pase a, se dlo a, dlo a tèlman vin a fòs, dlo a al avèk 3 moun. Y al jwenn yo jis anba. Yo jwenn youn. Yo jwenn youn. Èske moun yo t ap travèse dlo a oubyen kisa? Non, yo te nan yon kamyonèt. But, kamyonèt la ap monte. Kamyonèt la ap monte. But, kamyonèt la genlè vin etenn. Ou konprann? Fòs dlo a rann kamyonèt la pote kamyonèt la, kamyonèt la fè bak. Lè moun yo wè kamyonèt la e nan tou a l prale pou l tonbe, moun yo menm ap fè tantativ pou yo sove, pou yo vole. Ou konprann? Men e nan dlo a yo tonbe. Men chofè kamyonèt la menm fè tantativ li, fè tout dilijans li, li start machin nan, li retire tèt li nan dlo a, li voye tèt li sou milè. Ou konprann? Moun yo menm ki te nan dlo a tou tonbe nan tou a, but y ale. Donk moun sa yo ale, nou pa konn kote, kote. Nou, gen youn tande yo jwenn, but m pa konnen. Bò teyat, men m pa konnen. Bò teyat, donk li mouri? Li mouri, yeah. Li mouri. Men sa n ap mande, Pou enstans konsène yo fè yon jan pou Leta fè yon kout ke kout pran responsablite zòn nan pou nou, ou konprann, paske nou pa kapab ankò. Donk zòn sa, ki kote li ye? Se Maglore Bwaz, ant avni Milè e ri Milè, ansyen lokasyon Somater. Ok, mesye, mèsi. Jiska nouvo zòd, fòk sa bloke Kafou Fèy, bis, kamyonèt Kafou Fèy, li sipoze pase lòt kote. Se mwen Laurent James, Jimmy, lòt bis oubyen kamyonèt, y ap fè lòt wout jiskaske sa, tou sa bouche. Mwen, m gon lòt refleksyon sou bagay. M gon lòt refleksyon sou bagay. Sa e se bagay dlo, fatra, bagay. Kesyon gaz la, mesye. Trè antre nou. Ann reflechi. Pa t genyen semèn dènyè. M dakò. M dakò Bourara, pa t genyen. E chofè ki pote gaz yo te vin la, te di yo pran twòp gaz yo nan Matisan, patati patata, yo riske, vi yo riske, djòb yo menase, yo t ap kanpe, yo p ap pot gaz la al nan ponp la. Pa vre? M te ka konprann. M ka konprann tout ti moman sa yo te genyen, tout echafouwe sa yo anndan ponp lan. Men mesye, chofè yo vin la, yo di yo leve l. Pwovizwaman. Annatandan, mande Leta ba yo sekirite. Normil Rameau la met kanson nan tay li la, li pa genyen vre non, li chèche kèk grenn efektif, li voye sou wout Matisan an, li voye, li di, mesye, vire kò nou pou bay mesye yon garanti pou yo travèse. Yo jwenn garanti a. Gaz la al bay nan ponp lan, mesye. An, pou gaz bay nan ponp, yon semèn, m pa ka annik parèt, m pake machin mwen pou m di m vin fè yon ti gaz? Èske? A non, se sa fè m di Jovenel, m di misye, kreyon nan men w, ekri listwa w. Se swa gen yon politik pou nèg ki gen kòb yo, yo gen kòb deja, m pa konn ki antant. Sa m di nou, avan nou monte yon kamyonèt, mande l kote l prale. Paske nou te swiv diskou Jovenel, nou te swiv kanpay li, nou pote boure, se paske kote l te di nou l ap mennen nou an, nou te wè l ap bon pou nou. Se wout sa k ap bon pou nou. Se swa nou kanpe pèp ayisyen, nou mande l esplikasyon pou n di li, pou n pa fè tankou madanm nan k t ap swiv moun fou a, pou nou fè yon kanpe pou nou di li, donk wout nou ap fè la e pa wout sa w te pale ak nou. Petèt si l di nou menm li menm li pa konn kote l prale, n a wè sa yon moun fou nan afè. Kounye a n a kase tèt tounen. Se sa pou nou fè. Donk, gen yon lòt pwoblèm. Èske se gaz la ki gentan fini, Guerrier? Oubyen yo stoke l. Oubyen gen yon gwoup moun ki stoke l a dè fen inavwe, petèt inavwab, oubyen l ap regle pwoblèm li ak Jovenel, m pa konnen. Paske yo konnen otomatikman pa gen gaz la ap gen yon soulèvman popilè. E kiyès k ap pral viktim de soulèvman popilè sa a? Jovenel sa ap grann viktim nan men m ap viktim tou, pa vre Guerrier? Nou tou, Patrick Mousillon ap viktim tou, anpil lòt moun ap viktim tou. Paske lè bagay sa a bagay konsa, ou pa konn kiyès k ap viktim. Gade jan Bòj te viktim la dènyèman. Ou konprann? Ou pa konn kiyès k ap, nou tout n ap viktim. Men, de nèg mouye nan lapli, gen youn ki mouye an tranp. Èske w konprann sa mwen di w lan? Donk, se la m t ap kesyone yon Leta fò. Se pa de dirijan dirije. Se pa de maryonèt. On chèf deta. On chèf ki gen otorite. Bon, èske prezidan Jovenel gen otorite sa maten an la pou l ka rele 4 gwo nèg nan afè gaz la, la, li vin ban m yon ti detay, sa k pase? Men avan yè, ponp yo, y alimante yo. M te ka konprann lòt semèn, m te ka konprann nan on mwa ankò ap gen yon lòt leve kanpe. Men avan yè gaz bay mesye. Se menm, nou wè menm sitiyasyon kòmsi se menm lè gaz la pat ko bay la. Nou, kòmsi nou pa gran timoun, nou pa ka, nou pa kesyone tèt. Bon mwen m kesyone l, aprè otorite yo pa gen yon gwoup moun k ap kesyone sa pou yo? Bon, n a pral pale edikasyon, lekòl la ap ouvri kanmenm. Wi, lekòl la, lekòl la sou wout pou l ouvri. Jan m wè bagay la. Men gen lekòl ki gentan ouvri pòt yo depi 2 semèn. Ayiti a se yon peyi, ou toujou ap di peyi espesyal. La espesyal menm. Lekòl gen 2 semèn la k ap bouje wi la, k ap feraye wi. Pandan ke Leta di 9 septanm ouvèti. Wi, men nan nivo lapolis, gen dispozisyon ki anonse, dispozisyon pou.